Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de ki kote w ap tande nou. Non mwen se Jean Baptiste Duvaldy. Mwen fè ti videyo sa pou moun ki te deja ranpli aplikasyon demann viza an liy an pou Brezil. E tout moun konnen li depi 3 novanm, Ministè dè Zafè Etranjè te sòti yon nòt kote ke l te di tout moun ki bezwen fè demann viza pou Brezil, kote ke se an liy, w ap kapab ranpli fòmilè a dabò, apre sa pou yo ba w randevou. Gen anpil moun mwen te di sa, kote ke yo pa kwè mwen, yo panse se menm jan bagay yo ye avèk jan moun yo te kòmanse ap fè lajan sou moun nan. Anben tout bagay chanje zanmi m. Pou moun ki te gentan ranpli fòmilè a deja an liy, men ou pa janm verifye pou wè kibò, nan ki faz dokiman ou yo ye. Anben pou jodi a m ap moutre w kòman ou kapab verifye. La mwen sou sit ministè dè zafè etranjè a. La ou parèt nan twazyèm pati a, ki se Consulter votre situation. La mwen klike. Kòm mwen menm m te gentan enskri deja, sa fè wè non m gentan parèt. La a se kòd. Yo mande w pou mete kòd. Yo mande w pou mete kòd pou rekipere demann ou a. La. Ok, kòd pa m nan, se sa, l tou moute. Men ou menm w ap jwenn li sou dokiman ou te telechaje a. W ap jwenn li sou dokiman sou telefòn ou oubyen laptòp ou. La a, non mwen tou moute, sa se non kote ke sit la te chwazi a. M te met non e prenon e chwazi non komen mwen, ki se Duvaldy. La a, se kote ke w ap mete dat de nesans. Dat de nesans mwen. Ok. 1988. Met 1866. Ok. Ok, la w ap rekopye lè karaktè sansib. Karaktè w ap rekopye yo. Si lèt la an majiskil, w ap ekri l an majiskil. Si l an miniskil, w ap ekri l an miniskil. Apre sa, si ou fè erè, li pa bon, w ap oblije rekòmanse ankò. La mwen gen O miniskil, mwen gen A majiskil, mwen genyen 6, mwen genyen Y majiskil, e mwen genyen 6 ankò, e mwen gen F miniskil. Ok. La m pral nan pati rechèch la. M ap chèche pou m wè nan ki faz dosye m nan ye. Vwala. La l moute la. La mwen, sa se nimewo demand la, w ap jwenn li nan fòmilè ke ou gen pou w fè enpresyon an, pou w mete l pami dokiman w ap pote jou ke ou jwenn randevou a. La, w ap wè anvlòp la parèt tou vè. Sa vle di ke dosye m nan deja anvwaye. La, e lè l an kou degzamen, yo poko trete yo, l ap parèt tou vè toujou e sa ap ranpli. E la, e lè li otorize, m ap konnen, e la, e lè li prè pou li delivre, pou yo delivre m viza a tout paspò m. Ok. Ok, m ka ap repran pou nou ankò. Pou moun ki pa gentan konprann yo. Ok, pou verifye nan ki faz dosye w la ye, ou pral nan Consulter votre situation. W ap klike, kòm m klike deja, l ap vin ban m sa. L ap vin ban mwen recherche une demande. La a se kòd pou rekipere la demande. La, si w ap fenk fè li, ou kapab wè la se kote ki gen nom du demandeur a ki koche, w ap retire, w ap koche anlè a. La, ou mete kòd pou rekipere la demande. Kòd la w ap jwenn li sou dokiman w te telechaje a depi lè w te fin fè aplikasyon lan an liy. La se non an w ap mete, e met dat de nesans ou, epi ou kopye karaktè a, epi ou fè rechèch, l ap vin ba w pati sa yo. Ok, pati sa yo m di w la se ki apwouve ke ou voye dokiman ou, ou fè aplikasyon an deja. La li an kou, la li lè yo otorize l, lè dosye w ap trete, w ap konnen lè l an kou degzamen. La e lè yo otorize li, lè sa yo kapab rele w pou yo ba w dat randevou. La a se lè tout bagay prè y ap rele w pou yo ba w paspò w ak tout viza w sou li. Mèsi tout moun ki t ap gade ti videyo sa a, m ap mande nou al abòne avèk chanèl Duvalex YouTube Studio. Ok, yon moun ki ta vle fè aplikasyon pou demand viza Brezil tou ou kapab kontakte mwen. M ap mete nimewo mwen pou m jis ede ou. Ou pa bezwen pè m zanmi m. Paske m pase anba bagay sa yo deja, pa panse ke se menm jan m pral fè avèk moun ki te kòmanse ap mande 300, 400 dola ameriken pou fè yon demand viza pou ou. E pafwa gen moun ki pèdi tout kòb sa yo pa janm kapab jwenn li, jis kounya menm yon randevou yo pa ka jwenn. Mèsi tout moun. Al abòne avèk chanèl YouTube Duvalex Studio. Mèsi.